se yon selibatè. M vin isi a deja, m antre sou isi a deja, men gen anpil moun la m pa t ko wè vizaj yo. M mande nou, nou va ede m priye, menm jan mwen menm, m ap ede nou priye tou. Ke Bondye beni nou. Malgre mesaj lan e nan esplikasyon frè Sena, e nou pa t menm bezwen preche ankò. Ok. Men, sèvitè an esplike nou anpil bagay. Bay moun bò kote w la yon pwanye de men. Di depi nou gen senti boukliye a, nou pa pè anyen. Depi nou gen senti boukliye a, nou pa pè anyen. Moun ki nan Bondye, depi w gen konfyans nan Bondye, epi pou w pratike lajistis, ou pa pè anyen, ou pa pè okenn sa k ap pase. Nan liv 2 Wa, nou jwenn yon istwa, se e le pwofèt Eli avèk wa Akab. Nou wè pwofèt Eli avèk wa Akab. E wa Akab vin gen yon maladi ki tonbe sou li. Wa Akab tonbe malad, men li pran de mesajè e pou voye al konsilte lè dye, lòt dye, lè dye dapon, pou yo wè si l ap sove, pou wè y ap gen lavi pou li. Men pandan wa delege mesye yo pou yo ale, men lanj de Letènèl pale avèk lepwofèt Eli. Li di al rankontre mesajè yo. Men sa pou di yo pou yo al di wa. Di wa, èske ann Izrayèl kote li ye a, èske pa gen Bondye ki fè li voye al konsilte lè dye Dakon pou yo wè si l ap sove, si l ap gen lavi? M vin di w maten an, sèl moun ki ka ba w lavi, sèl moun ki ka geri w, li pa lòt moun li rele Jezi de Nazarèt. E yon moun k ap sèvi Bondye, yon moun ki lage l nan pye Bondye pou kite Bondye fè sa l vle avè l, menm lè wa, lè prezidan de la repiblik pa gen valè ke yon sèvitè Bondye. Epi lepwofèt Eli, li pale avèk mesajè yo, imedyatman mesye yo retounen e vè lewa. Men nan distans lan, wa y ap kontwole men kantite è oubyen men kantite minit ou ka fè pou rive kote a e pou retounen. Lè wa gade li wè mesye yo gentan retounen, li wè mesye yo pa acheve, mesye yo pa al fè sa l te fè yo. Mesajè a di li konsa ke nou kwaze avèk yon mesye, li di nou pou n retounen pou n di wa, èske ann Izrayèl kote w plase a, èske pa gen Bondye kote w ye a? M ap di w maten an, kote w ye, ou lakay ou, ou nan travay la, ou legliz la, Bondye la ansanm avèk ou. Ou pa bezwen pè anyen, ou pa bezwen fè kè w sote. Malgre pwoblèm w ap travèse, malgre danje k ap travèse, fè Bondye konfyans. Epi wa di kiyès sa? E mesye yo esplike wa, yo di men kiyès li ye, se yon moun ki gen pwal sou po l. E wa di e pa lòt moun ki pou fè sa, se pwofèt Eli. Se pa lòt moun, se pwofèt Eli. Kisa wa fè? Se pwofèt li di, wa konnen. Imedyatman, wa konnen sa ap rive l. Depi sèvitè a Bondye a pale, se fini. E se wa li ye, li gen desizyon, gen bagay li ka fè paske li wa. Li rete wa. Li pran 50 gason. Wa pran 50 gason e li pran yon chèf. Mete 50 lan fè 51. Li di, al di pwofèt Eli pou l vin jwenn mwen. Al di pwofèt Eli. E mesye yo rive, men Eli, ou konnen Eli toujou konsakre, li sou yon montay. Li sou yon montay ki ba. Epi mesye yo monte, yo parèt devan Eli. Yo di, Homme de Dieu. Wa di pou desann pou vin jwenn li. Le prophète Élie di, wi, oubyen di homme de Dieu. E Eli di mesye yo konsa, E si m se homme de Dieu, si m se on homme de Dieu vre, se pou dife sot nan syèl la, li boule w ak tout 50 gason ki avèk ou yo. Imedyatman, dife soti nan syèl la, li boule tout mesye yo. Wa tande nouvèl la, li pran yon dezyèm 50 gason avèk yon chèf, nèg yo byen ame. Yo rive, yo di menm pawòl la. Yo di, Homme de Dieu. Men yo bay yon verite, yo di, Homme de Dieu. Sa m ap di w maten an, pa bat pou yo di w s on frè, pa bat pou yo di w s on sè, men bat pou s on frè. Sa yo di w lan, bat se sa ou ye. Eli adrese menm pawòl la, li di, si jan nou di l la, nou di m se òm de Dye, si m te yon òm de Dye vre, ke dife sot nan syèl la, li kangrennen w avèk tout 50 ki avè w yo. Imedyatman, òm de Dye an fin pale, dife a neke sot nan syèl la, li boule tout mesye yo. Sa gentan fè 102 moun ki mouri. Kè wa di anpil, malgre li tande sa, l tande nouvèl la, li kontinye ap voye nèg mouri toujou. Se idèm, w ap wè yon seri de moun, menm jan avèk Satan Ledyab, li kondane pou li al nan lanfè, pa gen repantans pou li. Men li gen anpil tantativ l ap fè pou l pa ale pou kont li, pou l pran anpil moun ale ansanm avèk li. Men kisa pou nou fè nou menm, etanke moun k ap swiv Kris, pou n pa kite Satan trennen nou dèyè pou nou ale nan lanfè ansanm avèk li? Paske lanfè a p ap dous. Sèl Satan Ledyab pa gen repantans ankò. Men mwen menm ansanm avèk ou, nou gen repantans. Pandan nou ap viv lan, nou ka chwazi chemen ki mennen nou a lavi a. Lè wa Akaz la tande sa, lè wa tande l, wa Akab, li pran yon twazyèm 50 gason avèk yon chèf, li voye ale ankò. Li voye yo ale. E wè òm de Dye la, sèvitè Bondye la, moun ki gen Bondye anndan l nan, li gen yon fason pou pale avè l. Li gen yon fason pou adrese. Se pa moun ki ap fè afè pa l, e moun ki vin regle afè pa l, moun ki vin regle koze l, moun ki vin dèyè manje. Men òm de Dye la, li chè devan je Bondye. Ou menm ki chita la maten an, ki pran Jezi oserye, ou chè pou Kris la. E menm jan li di l nan 2 Korentyen 5 le vèsè 10, frè Sena t ap pale de kouwòn nan. Li di, Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, soit le bien ou le mal. Men, nan pasaj sa nou wè tout moun ki pral parèt devan le tribunal de Christ yo, se son de moun ki sove, pa gen moun k ap pèdi ladan l. Men, m te ka di jijman sa ki mansyone ladan l lan, se, m te ka di se yon tès, se yon evalyasyon. Ou pral parèt devan Kris lan, selon jan ou te travay pou Kris lan, e ou pral resevwa kouwòn. E yon moun ki antre legliz ki chita, ou pa fè anyen, ou ap sove, men ou p ap gen kouwòn. E idèm nan Apokalips chapitre 20, li pale de le gran twòn blan, e depi w wè ou pa franchi devan le tribinal de Kris, ou pran gran twòn blan, pa gen lavi pou ou ankò, ou dirèkteman pral nan lanfè. Se pandan kounye a pou m fè yon aranjman. Se pandan kounye a pou fè yon aranjman pou n konnen ki kote nou vle ale. Swa ou sèvi Bondye oubyen swa ou sèvi Satan. Mesye yo, li rive devan wa, devan pwofèt la, òm de Dye a, li di, men sa ki pase deja. Yon premye 50 gason avèk yon chèf, lavi yo presye, men yo boule, lavi yo fini. Yon dezyèm menm jan, men nou menm. Mesye yo entèlijan anpil. Nèg yo flechi jenou yo devan wa, yo adrese devan wa yon fason, epi yo di òm de Dye. Wa mande pou desann. Gen yon fason ye ou parèt devan Bondye. Jan ou sèvi Bondye, jan w konprann Bondye. Bondye ap konprann nou tou. Vi nou, nou ka pase tout vi nou sou latè. Nou ka ap mal viv. Sa gen dwa pa pou lontan. Gen dwa gon chimen li vle nou pase ladan l. Men depi w rete nan pye Bondye, w ap swiv liy levanjil la, Dye gen anpil lòt l ap fè ansanm avèk ou. Yon jèn gason, yon jèn fi, yon madanm, yon mesye ki rete nan pye Bondye, ki pratike sa Bib la di a, ou gen valè pase menm yon prezidan de la repiblik. Men nèg lan te mèt gen gwo mitrayèt, gwo zam sou li, gwo fannfra, men sèvitè Bondye a, li pa anyen devan. Lè mesye yo rive devan wa, yo pale konsa, yo adrese avèk wa, yo prezante devan wa, yo konnen se yon òm de Dye li ye, gon fason pou yo pale avèk òm de Dye la. Se menm jan lè gran apot oparavan ki te Sòl de Tas, epi lè l ap pèsekite kretyen yo sou wout de Damas, mèt levanjil la li menm li frape, li di se mwen menm menm w ap pèsekite. Moun ki nan Bondye a, moun ki fè volonte Bondye a, se yon moun k ap pèsekite w, yon moun ki rann ou lavi enposib, se Bondye l ap pèsekite. Menm kote mesye yo adrese devan pwofèt la konsa, e pwofèt la di, lanj de Letènèl pale avèk pwofèt Eli. Li di Eli,